Pageroute, Paboua, les Etats-Unis d'Amérique, ak tout oligak nan peyi d'Haïti, pa se pran politisyen yo, yo gen yo plan spesyal pou pep Haïtien. E plan sa, mèdam matmoazèles et mèsyè, se arrive detui tout jenèration nan peyi. Dirik ap soti nan peyi les Etats-Unis, neg nan sekte prive ap importe rentre nan peyi ya, ebyen mè chèr compatriot, li bay kansè wè, li bay kriz kadiak, e kategori moun, ki plus vilnerab nan sosyete haisyen nan, se pati gran moun yo nou pep haisyen, se la jènesse. Sa vle di, fiti pe ya, nan mou mou ma pale ansam avek ou la, bagay yo pa fin tro fasil pou yo. Bagay la grav, bagay yo tris, e antonyon lot fwa, nou pe pa isye n supose gofle pon yet nou pou n booste prodiksyon nasyonal, Tout côté qui est capable de faire manger, c'est mettre manger. Bataille pour nous passer de l'eau, passer tout côté pour nous oser. Platon, t'as couché de monde, façon pour que nous soyons capables de faire manger. Parce que ça, il préparé pour nous, même Antoine Nagomier pour nous. Majorité nègre qui ont importé riz dans le pays d'Haïti, viennent bailler haïtien manger, quoi même si nous voulons. Ils pas consommé du à la caille. Et les gens, Majorite fwa se prodwi 100% biyo yo manje. Paske kote yo kache koyo nan del ma pou monte Petionville. Se nan zon Tomase, an lepe pa isye moun sa yo gen an pil te, yo peye peyizan, yo mim an feme tenan men peyizan pou travay la te. Dok se manje sa yo yo manje. Sa ki soti nan keskof, Tomase, e pi pase desan, sotan deya, mesye sa yo pranti bagay yo a tout lete. Donc, ça, yo, a toute la, sainte journée, sorti si d'un no pays étranger, des fois, y en a, qui expirait. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, yo, pas consommé la caillou yo. bien. Et moi, je me souviens, je me dans une maquette, sous Delmar. ça c'était, c'est Valentin, je décidé d'acheter un six cadeaux, Un six chocolats pour Bobutla. c'est ça, bien même même river dans maquette, là, parce que souvent, la période chocolat, si vous achetez chocolat dans la rue, donc, eh, yo qu'on Si tout, si soleil frappe, le droit, préférez d'acheter dans la rue. Mais comme étant donné tout, y'a l'autre raison qui fait que je ne pas acheter dans la rue parce que si vous portez un bagage pour le qui si spécial pour vous, donc, dans ce sens ça vous pas acheter n'importe côté. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, je dans ma maquette-là, mal acheter chocolat. Le mal achete chokola pou bouboute, le m rive m fin pote chokola, bouboute la komanse, komanse manje chokola, e bil di m pren un la de eseye goute chokola boue. I e di m kikote wachete l, m di nan menan ki maket m achete l. I e di goute un la chokola, m di sak pase, i e di goute pouwe. Lembre chokola pe pa isyen, m goute li, oh oh, chokola ge gou ross, chokola ge gou lwil l, Ndi me sak pase, se an damache tel. Ebi e pe pa isye, map tou ba nou ti konsey sa, e depi le sa toum pa, chanm fe ere sa ankon. Nen pot sa wap achete, toujou verifye dat ekspirasyon, se ekstrememan importan. Nank, nen pot gwo maket ke wale, debi se sa ki gira ponsan me avèk medikaman manje, toujou verifye dat ekspirasyon, se trè trè importan. Eh bien, papa ici, l'aime vire boîte, qui te gagné un e chocolat, l'aime garder en bas, et si qu'elle e a code, qui a tout, côté date expiration marquée, ou connais a code qui est arrivé, le passé, et là, il s'est pris au toucher avec les clips. Donc, c'est à l'aide des code, ça. Eh bien, papa ici qui était tout collé ensemble avec date expiration chocolat, ils ont coupé ensemble avec une gilette, ils ont chirel, ils ont retiré, et puis ils ont quitté mesi code là seulement. On dit oh monsieur criminel, monsieur méchant. Et bien on va pas ici. Ils ont coupé, ils ont retiré parti date expiration, ils ont façonné pour ils ont cavani en dans maquettes non pas d'Haïti Ou t'es capable de dire ou a prendre boîte chocolat ça ou des fiches là non mais on met qui compte au tachetel, ou, t'as, la justice, qui la justice, s'il vous plaît? Et, non n'importe de l'autre pays, t'as bien, ou pas qu'à, fait, mon manger, bagaille, qui expire, le, pas bon, du chocolat, gué, Donc, et tandis que, moun, sa yo pas consommer, c'est bagaille de classe, bon, y'a, a mais, c'est pour peuple haïtien. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, t'as bien, bien université, dans Michigan, Anche, li fè yon revelasyon e revelasyon sa bay an pil problem nan peyi da iti. An pil moun mette men an bouch pou di sa kap pase kon sa. Sa kap pase kon sa. A paye ou vle fini ansanm avèk pep haisyan pou tout bon. Dok, wane denye tan yo la, an pil nan nou kalè l'opital, nou kap abouè koumye jen gason ki soufri maladi piye nan rey. An pil jen gason pa ka pipi, postat. Ege gran moun, an provis jiska skè yo mouri, maladi gran moun ki touye yo pa jom fè maladi sayo. Men jounen jodi a ti jen gason ap fè on seri de maladi wakman de. Men kèsk ki s'passe? Ti medam yo son kèsyon de kis, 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 tout la se jounen. Fibam, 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 tout koto pasey. Ça vie ne fait que qu'on série des mounes qui vendent, on série de des de livres, qui guérissent sans un maladie. Bon, on n'a pas laboratoire au passé, mais de toute façon, livres la guérissent sans un maladie. Voilà. Je ne j'en les que ou rivé dans l'hôpitalio, en pile, mesdames, fait infection, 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 boubou n'a mauvaise santé. En pile, on fait pas de colmatrice ap pose cette ou question sac passé Eh bien manger tout papa ici, manger importé yo la cause petite nou a ap malade comme ça gros série des maladies grand nous qui fait 15 petites grand zot qui fait 25 petites li pas de à chaque fois le senti il pas pipi il boit en pile d'eau li fait ans. Li boui sa yi trompette la le senti bagay la gratel li mette ti fei pou akougo fei ti bom li lave chat la chat la pe pa et la chat la tout problème pa pas gen problème ko pa la gratel bagay géri mais jounen jodi ou prend médicament jodi ou prend médicament an ou prend médicament après demain ou bagay la pa chamble géri nan mon eh bien n'a pas manje yo a gen gros conséquences sou santé nous peup haïtien e n'a pas avancé. Ou rappele ou denye man la, kantite pesticide ki te genye nan prodju dominike, nan konsome. Men kom la pli panan nou, se, mpa vle di mwa, nou genye fret. Nou genye fret. Se paske nou genye fret ki fe, nou refize pren responsabilite nou. Paske nou, menm evanto proverb kreol ki di, mikrob ki pou touye a isi an fol gwo son bef, ebyen an ka sa le wap manje nou. Nou tan kou moun yo van ansama vek veterinasyon, nou ba kon ki eskap separe nou. Telman nou gen problem nan kon nou. Ebyen, mèdam, matmoazèl, zè mèsyon ap avansè. Fak mwen di ou, université a ki fè kokèn chèn. Revelasyon sa. Diri a isye ap konsome matè midi swa ki soti nan peyi les Etats-Unis chaje ansama vek meto louk. Gain, ça qui relève arsénique, ensemble avec, ça qui relève cadmium. Eh bien, métal, loup, ça, y'a, peut pas ici, risque, pour gay, cancer ensemble avec, maladie. Je n'ai jamais dit, y'a, quand on virait, on ne peut pas respirer. On va pas que qu'est-ce qu'il Moi-même, là, ma pour me courir gay, pour m'courir, sorti, là, J'ai suis arrivé à Zouboudou m'bat bouquet. pou jom te kon kouri bekan, pou jom te kon kouri sek, te kon l'eglise katolik nge pou mkotrole de, pi se mash ki gen nan l'eglise la, e pi pou mbran savon nan sa mave sek la, ou kouri, ou kouri, ou kouri, jounen jodi ati, moun nan poko soti la, la le... lang ni preske trenate, ke la bat fòr, manje yo wi, oui. mwen mèm lèm taple ve papa isi, an poves, fòk mwen di nou, lèm ati, Manman man mge pou l'prepare, yon ti ma imole ansam avek boujon joumou. Yon mette boujon kafe ladan, yon mette ti feyize gwi, yon mette ti liyan panye ladan, ti epi na gose ride, ti epi na fey en provins. Fwa kon kon to pra li cheshe l pou pa prena kakache. E pi, kon ti poason ke le pisket, pou pa ka djou pat kon manjel. Yon kon je yo kase tet pisket la, va sel toujou kon ti wash ladan. yo pri jeti asid, sitoun, biye lavel, biye fril pepa isepi, biye kase fey la gela debi bat ti may mounen. Ya. Se sa yo kile veti moun. Se sa yo kile veti moun. Fey la ki kote yo sot pral, an baban nan nan. Fey jou mwa kote yo sot pral, nan jadeyan, li pa soti lwen. Si fey zepi nan kote yo sot pral, ebi nan jadeyan ba bon out la, sof ke lor pral faveye kote kprop pase chen kon kakalada. Non, nous sous ça. Et non seulement ça tout peut pas ici, ti pisquette là les w ou bien triel ou levé bien ou fait ti pisquette là avec tife feuille ou ba ti moun manger. Et puis là fin manger ça, après ça yo passé en bas la ont cherché chercher des trois orains ici, Ils font ti jis ici ba ou. Ou bois, so de tande ou dans savon Les mangomi, c'est pas acheté pour l'acheter, c'est pas mango bouilli. Pa pa mango tomber pi pour courir ou aller chercher mangoa. Tout ça wap manger. Moule no? yore les sortis, non, t'as essayé de planter le devant. Je ne sais pas si mon a levé. Il n'y a pas de boulanger, il n'y a pas de C'est conflexe. Comment on a eu le sens encore en anglais <laughs> hey! ah, C'est conflexe. Bon, j'ai eu le en anglais, oui. les on a eu le si mon en anglais, s'il vous plaît Ah, ah. Céréales, oui. y a les céréales. Il y a eu Oui. C'est à l'aide, tout le monde Matin, midi, soir, on me dit, oh, oh, ça n'a passé comme ça. Ça n'a pas passé comme ça. Merci, merci, mes enfants. Hein? C'est réel, exactement. Tout le monde sait. C'est réel. C'est un feeling, les matins, frère, et ça bien-aimés. Même si est pendant ou a passer en bas du poule, il y a quatre toilettes sous Moun pral gade, ki danye poule ki te monte boak pat geton pon, ki, ki te ze ya. An ba, an ba pie boak pou al chèche. Pou ge sèng gout pou al achete 3 pe. Pe sa yo rele mama, yo maman kochon yo fè yo nan chodje, pa se pe an toujou gonfle. Pou al achete pe, e bi kou nyal la pou kase ze ya pou fri pou met nan pe ya. Se sa yo nou dekoun manje. Moun mè moun souje maman mbon moun kal pou bou yize nan po a. E zi pari me bagay kon sa, sa fet si moun defo. M baka met pwa soudi fe pilen, m ap pase kiye la den, pou m soti kiye ap fe koko ou, sak pase son grenzen ou file nan pwa. Sak pase kiye fe m baka genke ya, sa se bagay si moun defo. Sa se bagay si moun defo, pa ka bouye zen nan pwa. E sa yo nou te kon manje. Me jounen jodi anvan, pale m dan dese, chik se si, ha? chik se la bagay yo fri pil gres, m fe oh oh. Sak ap pase kon sa? Ale ki le nan maten nan peyi da iti ti moun pa manje mazon bel anko. Yo souvan di lo manje e mazon bel tro ap li fo pa gen pou el. Bako nenon? Eh. Ha? Ah? Ge sakirele masoko, tiban nan. Defwa bagay yo pa monsen tiban nan bouk ane wap manje ansan ma ve kon tas kafe. Bagay bon. Me jounen jodi anou telman vin tro ekleré. Ebe eh sak pase pe pa isyen. Chawa pete nan men nou. Nyanm, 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 bagay yo gounan bouche plesik, se bel bagay wi, oui. lo le venan mate, ou pase ou desen an balakouwa, wal nou pie kakao keyi, gap kakao apè pa isyen, ou koupel, e pou ralèl ou etire gren nan met sou, met sou kote, epi e, e gonjel gon, gon blanche ki sou gren, kakao wa, ou sou sel, wabon pa ou, li dous, li mien bo, sayo te kon genbe yo. Depuis le jour, moi, c'est si vous avez vider sous farine. Oh, oh! C'est quoi l'histoire? Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, malgré tout département dans le pays d'Haïti, tous dix départements capables, fait du riz. Pas de doute dans ça. Tous dix départements pays d'Haïti capables, fait du riz. Quel que soit qu'on ait passé l'ouest ou est la plaine moi-même moi-même j'ai dirigé Thomaso. nan sont les capables non non nord-ouest nord-est sud sud-est Nip. là nan Miraguay ni côté au fait jury Jeremy tous dix départements capables fait jury mais nous refusons prendre responsabilité nous eh bien mes chers compatriotes tande bien le pays d'Haïti c'est un principal pays qui achète plus de riz non les États-Unis d'Amérique achètent pile de riz et dans le même article 6 heures fait quoi Haïti qui pays qui est pauvre dans les Caraïbes là l achète plus de riz non les États-Unis d'Amérique à toi même ça nous consomme plus là nous pas la capacité pour nous faire pour nous manger quel dérespectant Quelle radiesse mes chers compatriotes. Ça sont des respectants. Tout est capable de faire du Et puis, nous a kayy, nou nou plante, jury crele, jury là, que nous avons racé Et nous arrivons au moment nous tellement pas plantés, nous dit que Là, Là, nous avons dit mes chers compatriotes c'est dire y a des combats cochon pourquoi comment ici à bouteille papilles papa quatre mètres devant moulin y aura Marcel puis y a une faqissa puis y a une tandis que tel acainou capable de faire c'est nous qui tête nous en cochon qui faisons prendre nou pour cochon oui non nous c'est sous ça oui? eh bien selon même étude si ça mes chers compatriotes concentration moyenne arsenic ensemble avec ça qui relais quatre millions non qui c'est des métaux Li de fwa pi elve nan diri ki soti nan peyi les Etats-Unis d'Amerik pa se sa ki fet nan peyi d'Haïti. Esko tan de samdi ou lala? Esko tan de samdi ou lala? La! Diri ki soti nan peyi les Etats-Unis, meton ki la dan yo a, L'idée faut être plus élevée, parce que c'est ça qui fait dans le pays d'Haïti. C'est ça que nous avons caché papa Bondier, et puis ça nous a fait, nous avons cherché des pommes sentir des pommes bourrées pour nous manger. C'est ça que nous avons fait ici. Nous avons connecté. C'est mon document là qui est vrai. Nous avons connecté pour nous causer. Bien, bon. On a l'air. Donc, Se sa ki rele, nou kayi papa bon diye, epi nan manje pomme pouri. E kayi pa, nan peyi da iti, se kayi papa bon diye, wè wi nou ye. Mwen pa katandele a isyen di, oh, biyevini nan peyi jezi. Mwen di, ki, pe, ki peyi peyi jezi ya? Lè se tansi ni peyi jezi. Peyi pou la, peyi ki sa peyi satan. Salob ou salob wè. Bakay kon so pati sipoze chanm repete lè nan. Ou pati sipoze chanm repete lè nan. Les wap gade dans le monde, comment ils fabriqué du riz, papa ici. Ils fabriquer du riz plastique. Ou même qu'ils de acheter tout contrôle, ta supposaient si faire... Eh! Mm -mm. Là, quand ont un côté moins. Ils ont un côté moins, les gens ont Et côté chers compatriotes, ont un yon dernier Ils ont un sa moins. Ils plastik un côté moins. Ils ont un côté Ziri plastik pot ko jèm an, yè ta debye samdou lala. O konè kou nya yo kreye vyan bef? Ha, ah, ah. ha. <laughs> yo kreye vyan bef, sil vouple. O bat kon sa? Yo fè vyan bef. Se pa bef nan yo altou ye. Yo fè, yo fè vyan bef. Gè de laborato a kap fòmè mò so bout bef. Stek. An wè le stek la. Nyam, nyam, nyam. Biye go. gou. Gè mèm gou, mèm sot. E sa yo ap fè nan mouman. Comme étant donné nous sommes pays vient de depuis nous, merci. Ande, vot, nous dans votre nous avons un Et nous ne pensons pas jambes, est -ce qui conséquence. ça a gagné sur santé nous, ak, sous aveni, nous pe, pas et sur avenir nous, Et attendez bien, mes chers compatriotes, nous pas avancé. Les métal qui les États-Unis deux fois plus passer sac dans pays d'Haïti. Et attendez bien ont géré gérer dossiers mangé dans pays les États-Unis d'Amérique, ça nous les Food and Drug Administration dans pays les États-Unis d'Amérique. Eh bien, des recommandations qui fait l'autre d'ailleurs produit comme ça. gens la peuvent pas camangel. Zim bien tant de konsa, mbyen, ou aux États-Unis ou même qui gagne 50 ans, qui gagne 40 ans, hein? Ki gen 30, ans, ki gen 20, ans, ki koto jom kwa zan seman vek yon diri kirele diri chako. Bon ti li men. Sou konwa dim. Sou konwa sepoutim. Ki koto jom kwa zan seman vek yon diri kirele diri chako. Ha? E ki gen drapo Amerike sou li. Mde wè a yisi fè reklam pou li. Tel tel se si se la al cheche diri Amerikeyan deson nan peyi da iti pou vin mette nan polat pepa isyan pou manje nyan mnyan mraple mle m kon ap gade televizyon pepa isyan m kon ap reklame ap pase. Ke tout tip de diri, diri se si, diri se la, diri se lot ba, se bou long, an kare, wong, tout net, tout fom. Ma vle fe promosyon pou yo men nou konen yo. Go dire que les diri comment mes gars oui nous connu est-ce qu'on connu yo go, go diri... tout gêné drapeau américain Américain vous s'il vous plaît est-ce que nous connu est-ce qu'on mangez l'autre bois? non nous pas manger pas. ou même cap vivre aux États-Unis nan moment m'a parler ensemble avec vous là nous pas manger yo eh bien mes chers compatriotes responsables cap gérer dossier aliment dans pays les États-Unis eh bien, ça, ils n'ont pas consommé la caille. Dans l'autre pays, à le ya, bote, pays d'Haïti, ils ont broté dans le pays de la Ils ont descendu dans le pays d'Haïti avec un niveau toxine qui très élevé. Eh bien, ma clé, en somme, c'est qu'il c'est a pas eu aucune étude qui fait a pas eu aucune institution qui campait pour dire que la population haïtienne n'est pas prête à consommer la Ebyen eh pe pa isyen F.A.D. Ansem avèk departement d'Etat apre ke universite a fin fè rechèche sa jisk apre sa yo pou korepon ansem avèk komantè yo ki atribye nan dominasyon di ryo voye ale nan peyi d'Aiti sou kontra alon tem yo siye nan mouman peyi d'Aiti te gen gro-gro troub politik soti nan l'anè 80 Ou jiska 90% e jiska jounen jodi ya, fok mwen diyo 90% di ri Haitien ap konsome. Chak joun bon diye mette, fok mwen diyo li soti nan peyi les Etats-Unis d'Amerik. Etan diske tout 10 dis departement peyi d'Haiti kapab fè di ri men preferè plante gang la dan yopito. E pi devon mèdam matmoazèl et zè mèsyè. Ou kap ap rapple ou gen yon ansyen prezident Clinton ki te kontribye nan promouvoa subvensyon diri Ameriken nan peyi da Haiti. Apre li tapre al di se yon gro e re li te fe leske l kaze prodiksyon diri nan peyi da Haiti a komplicite an pil politisyen nou konye yo nou pi gran pasem. Ebyen nan men met si di sa pe pa isyen fok mwen di yo. Nan l ane 2020, yo jwen ha isi an konsome yon total de 85 kilogram, sa ki egal avek 187 liv diri chak ane, tandis ke nan peyi, les Etats-Unis d'Amerik, se selman 12 kilogram yo konsome. Donk, prodwi sa yo, meton lou sa yo, ki geye nan diri kapsoti, nan peyizan mi nou, ke pep haisyen li men, an tanke pare se remen tou pare, pou al konsome, e bien, mèdam, matmoasèl, zè mèsyè, kategori moun ki ekspose, ki pi vilnerab, par rapport ansem avèk, metal lous a yo, fòk mwen di ou, se jènes haisyen. Se la jènes, se pa pou san rezon, ouè, e. jen fom yo, para denye tan sayo si moun ap fe maladi sik si moun ap fe maladi sik nan pe iday ti para denye tan sayo jen gaso tout kote e nan mou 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 ap pale ansam avek ou la bo fenomen emoid nan pe iday ti sou waga ekstraordine bouda bou le pe paise deye wap boulou sankope che ap soti sankope Et pas blague, non? Je ne veux pas pays d'Haïti s'est pour mesdames qui au marché ensemble avec des gens qui ont mis les petits c'est la gratter au sang. Gardez bien pour ouais. depuis ces pages qui parlait des dossiers remèdes failles, depuis ce qui a été ensemble avec dossiers infections, regardez comment vous avez pu. Regardez comment moun avez réagir. Vous malade, malades, papa, malade. malades. Yo malade. E dok ten an pe yi da iti gonje yo fe biznis sa sa ma avot ou son, son lot bagay an ka. A se lo alè l'opital la, yo we yu fe examen. Yo we nan ki kant si ten nivou infeksyon an epou. Diyos ba ou medikaman pou gey? Apre sa wap fe examen, dok si sa pa mache, pi wap on lot dos. Mka kompren sa? Men gonje yo ralou soufil. semaine ça y a ba un petit bagaille tout petit demain matin mm? y a on un autre petit bagaille yo faut marcher faut marcher faut marcher faut marcher jusqu'à ce que On découragement infection vienne rabin dans mon les bagailles, la rabis kounya là les commence à ba un petit lovette senti poisson aïe, aïe. ay hmm et comment ça ba un petit lovette senti poisson dans mon on j'ai citron mettre là dedans parce que ba il en met d'eau les chaude dans mon Eh bien, ça passer Se sa nap manje yo. Se sa nap manje yo. Jounen chou diya goun seri de l'ouil ka montre nan peyi da iti si me zomi. Pe pa yi si entade bien. Nou bak kon nou kote l'ouil sa ou fet. Koman yo ou fet? Nap manje. Nyam, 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 nyam. Fiesta l'ouil la ven tout kote. Pa goun ken prinsip higyen ki respekte. Nyam, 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 nyam. Vent serak boan nap lage anba. Machon nap fe frita yi la. Lui lage 15 an. Lui lano api malpase. Lui l, l, mal l moten. Lap fripi red la dam. Mwa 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 mwa. Se bien. An ba. Donk goun fenomen. H pilori. Oh. Pozitif. Me zami. L'estomak yo soti pou l fanan 2. Ke a pa kapab an kon. Si moun nan itupiti. Ou da de del fe koleste ou al. Mav di me zami. Sak ap pase kon sa. Sak ap pase kon sa. E jounen jodi ya. Si moun yo pa preske fe egzesis. Yo pa fè egzèsis, mèm nou pe pa isye. Lèm dou yo pa fè egzèsis la. Sa ki pase, imèdiat mè yo fin manje, jode ba a isa yo, ay tout si moun se ti frita, y, ti se si ti se la. Dok sa ki pral pase pe pa isye. Imèdiat mè yo fin manje baga isa yo, yo pa nan jouye ansama avèk lòt si moun sou la kou, se pren tablet ou kouche sou do. Kouche ou kouche sou do, ha? E pi... Ou nan tout petit petit comique petit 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 donc manger a pas digéré. ti si on pas pa fait aucun exercice et puis manger arrête là la. l'autre semaine on d'être malade maladie, li pa ka courir li pa ka li pas ka et puis la Eh et puis, papay, siy, bien papa ici, bien genre de manger n'a consommer aussi s'il vous plaît et nous déjà consommé en pilouil Axel mettez sous du riz qui charge metto loup, et puis, papay, siy, bien papa ici, tendez bien Bagay compliqué dans le monde. Je ne dis pas, nous devons comprendre. C'est une nécessité. Encore une autre fois, m'a dit vous ça. C'est une obligation pour nous investir dans l'agriculture. C'est une obligation pour nous chercher. Moun qui en province, quel que soit côté ou dans diaspora. Les rois parler ensemble avec famille ou qui est en Jérémie. Famille ou qui est en Famille ou qui est sud. Quel que soit côté famille ou y Mem nan patopres kote li a, fwa pose l kesyon man del, eske l met gren abate? Eske l el, el fin manjons oranj li plante gren nan? Eske l el, el fin manjons kachiman li plante gren nan? Ou mem ki gen moun aprofes swa man de, koman sa ye? 10, 15, 20 moun qui sortent dans la zone dans la diaspora. faut nou que nous commençons à mettre se la tête ensemble. Ce n'est pas seulement les gens qui descendent en Haïti pour nous chercher, mettre des belles chapeaux, mettre bel belles sandales. Oui, c'est bien. Mais côté nous, dans la diaspora, c'est pour nous mettre ensemble. Dans la communauté, nous sortons parce que quand même, dans chaque 10, 15, 20 familles en province, nous avons besoin des trois, ou bien 5 grandes diaspora. C'est pour nous mettre ensemble, c'est pour nous connecter pour la caille. Nous remercions pays d'Haïti. koto e ya, ou revet ou ne nan peyi da iti. Tout la sen jounen se lot bon wap fe boat, voye an ba, wap voye la jen, wap voye manje. Non, ou pa ka fe bagay la konsan wap pov. Men pi to ou di, wap depanse tan la jen, fok moun yo montre ou ki kote yo a plante la ten. Ou ka voye an ti kop pou fèt, pou se si, pou se la, men de a a zed, men m gaz wap pa ka ap achete tou, li ba fe sens.

c'est ça que fait, encore une autre fois. Moi, je encourager nous, mes amis, porter, coller, portez coller pour que nous relevions l'agriculture, pour nous relevions l'économie pays pas après l'indépendance des salines des deal clair pour nous relever l'économie pays à pas la terre pour nous passer. Et je vous le ensemble avec ça, nous avons terre. Manger, nous capable capables de faire sans fouiller fond pour nous connaître quantité l'eau, quantité gaz qui est juste fond en bas la terre. Ça qui est sous terre, ça qui capable de pousser sous terre seulement, mais bah païsien, nous sommes capables de faire un pile merveille Donc, encore une autre fois, attendez bien, moment arrivait pour que nous mettions toute force nous ensemble. Quel que soit qu'on côté sorti dans ville-province, pour poter coller une façon pour que nous capables d'aider pays. Parce que, l'État, pour comprendre, pas l'État pas gagner l'état, mes amis c'est nous-mêmes qui pouvons faire ça nous pour nous faire et c'est parce que yo a ça qui fait toute la cette journée yo pas six semaines mettez gangs de tous pour empêcher moi-même ensemble avoir nous coller si jeunes gens nous capables comprendre ça eh bien moment c'est moment pour que rapide pas pour rien libre même si on pas gagné dans espace là mais force fait nous toujours là c'est moment pour que nous passer à l'action rapide rapide peut pour nous faire ça nous pour nous faire pas de jouer dans ça Se sa k fe mate yon. Me chèr kompatriot, mwen te pase mesaj, ke zan mi jwen ansan mak mwen pou ke nou kapab al pote kole nan kanal kap fet nan mal feti. Si. Citoyen yo se de jen, se de elev pe pa isyen. A bout zon yo avek ti si pel ak fos koura yo, yo batay pou ke yo kapab fe yon kanal pou ouze de milye hektar de ter. Dok, mwen menm ki soti nan moun, mwen, mwen kone mi zan pe yon ap pasey. Pour que, au capable, de faire des trois patates. Si, m'pata poté si pas, qu'on est m'taï gras. Même, j'aime te faire, dans le canal, et rivière, le canal irrigation sous la rivière Massac. Va m'poté cotisation, quel que soit côté qu'on a la fête. Parce que, m'conte ça, ça veut dire manger. M'conte ça, ça veut dire, les qu'on capable, bah, y tout manger. Moun, pas qu'à rançon, ça m'avort. Des fois, nos voisines, là, il n'y a pas pas ici. G'est des timouns. Y'aurait les, puis vu une ballon plate manger. Y'aurait les manger à nos chaudières. Yo, qu'on grand monde n'y pas capable, mais raison qu'il fait au bali manger, non chaud, d'y a, mes chers compatriotes, c'est parce que l'elfe il mangeait, il tout dit, il l'avait chaud, d'y a. Pas pensé, rien gratis, même l'évangile pas gratis. Ouadime, c'est menti. G'est des timouns sous qu'à t'y a, l'a y aurait l'aile au bali manger parce que grand monde n'y pas gué moyen. Pas gué assez pour y'a t'a metté n'a bol chaque timoun, y'a fait y'a pile eh bien les oreilles les unions balivangea c'est pour que les capables à chercher cabrit la c'est pour que les capables québécois pour les pommes c'est pour que le casse-cleomos saute c'est pour que le fouillon tout c'est pour que le capa son balai il fait le travail pour plate manger. pas penser un rien gratuit pas penser un rien gratis, mes chers compatriotes donc tenez bien si vous dépensez l'argent vous achetez en jury et tandis que la caille est capable de faire, nous papa bon Dieu, nous acceptons manger pomme pour rien. Si ça va acheter, c'est qu'on s'en charge ensemble avec des qui sont capables nuit santé. Et ça va faire un cadeau à papa ici. Si ça va acheter, c'est exemple ça nous suppose prendre. Si ça n'a pas acheté, mes amis, tout vieux bagaille les sont là-dedans. Et ça, a fait nous cadeau, Et c'est là, m'a fait nous comprendre, papa Dossier intervention militaire. M'a rappelé où, l'a coûté plus passé 600 millions de dollars. Et dans le moment, ça, m'a parlé avec ou là, c'est que, un pile agent immobilier, qui est en recevoir un pile coup de fil. Y'a checké, qui est tout côté comment ils capable capable de jouer un espace pour loger personnel, force multinationale la souplée. Eh? Et ça, fait ça. Pas grand rien qui ki gratis Japon dit la baille, combien de millions Canada dit la baille, 85 millions. Les États-Unis, 200 millions. C'est millions qui comptaient. En l'air, au fin, tout millions, ça, vous voyez. Il y de comme ça. Je après, regarde comme ça. Sinon, ça va pas chuter, mes amis. Ge tout métal, ça, ça va jeunesse ou pays. C'est une force étrangère. Moi-même, là, je dis, pays pas développer pays. pays pas mettre manger dans pa le pays. pays pas sécuriser le pays. pays ne pas résoudre le problème crise alimentaire dans l'autre pays. nous ne passe pas ces blagues. Des fois, nous dit mes amis, c'est aide qui Mais c'est l'aide qui capturé nous Se edi sa kap touye nou. E groz anmi, touye. Jom po vep kre yo la di, gwa non touye tiche. Gro seri de peyi, koman yo fonksyone. Le ou te vin ou tap boate sou yon pie. Ou te refuize fe efo pou fe pie sa geri, pou mache sou de pie, wap rale, wap chesheti. Edi yo vin yo vout kase lot la. Ebi kounye la yo bo, debè ki epi yo djou, yop edo. Yop edo. Le ou tan de goun fos kap debake, preske chak sold ap pral touche anviron 20 000 dola. Tandis ke la kay yo, men nan 10 an yo pap fè model la jan sa. Nan ou mwa wii kantite yo ap touche, la kay yo nan 2 an yo pap fèl. La pe pa yi sensaman de reflechi pou di, eh! la e, la patri an danje. E kantite la jan kap depanse pou moun sa yo, a kel fin? Eske se paske yo toare moun? Eske se paske yo vle sekurite pou koun sa? <muchas> hey, Haïti se sel peyi ki pa kapap deside pou tatli Adje nou pren nan kon blok, kran pisan syo fen sanble ge moun de vel gonde Ou ap repaz ou san si pase yo paw Yo rim Haïti ou ap pale kreol paw Yo dan se vodou pase nou Yo klame tet yo piti desa lini yo ye, neg yo kap koupe rache, kon goup, si goup, ye goup, ay, ay. Yo chwazi moun pou dirije, yo kreye krisi menk pou destabilize. Yo enfiltre nan se met 50 nou, pou yo rentre yo itilize fre nou, se nou. Yo setop nou pou riches nou, Mounza yo se kolon yo ye, men nou pa we. Yap vole nou nou pa we. I yo bloke nou nou pa we. Yap dirije nou nou pa we. Nou pa we, an yen pa ka we. Eleksyon yo ki komande. Kat elektoral yo ki imprimè, Biro de vot yo menm ki genkle, Ki jantar lese nou pou dirije, Ya ban katastrof pou yo fe nou do, Si mami diri ati sa che bonbon, Yo pa jom le de nak prodiksyon, Agrikol non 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 men nou pa we, <laughs> Ya vole nou nou pa we, Yo bloke nou nou pa we Yap dirije nou nou pa we Nou pa we Franchman pa ka we A la bev bay let papa Negyo sou sel, sou sel, sou sel Li pa jome kaba Yo brote la nou Brote petrol nou Yo brote ten nou Si ou kwen mati ale taba ha, Pa isi en koze yo papi ti nou Gapil koze wii oui? Dok nan sasa a Ankan yon lot fwa, me chèr kompatriyot, li e portan pou ke nou mette ansam pou nou releve sakirele akrikil ti kap drive nan boat fatra depi 1900 jamè nan peyi si la. Mati yon de pase yon mesaj, de di zami yo ki deside pou te kole pou kanal mal fèti si ya kapab avanse, ke zami avanse. <laughs> eh bien là, papa ici, nous avons 10 amis. Sur 10 amis, nous avons seulement 5, 9 amis, plus moi-même, 10. Nous avons 5 seulement pour pouvoir coller, pour que le travail soit capable d'avancer. Vous pa n'avez pas besoin de département nord-est pour pouvoir coller dans le canal ça. Parce que depuis a fait manger, depuis qu'il a on il série de produits qui ont été dans le pays d'Haïti. Vous n'avez pas besoin de voler encore. J'ai eu qu'on comptes ça qui fait dans le pays, ils n'ont pas comme ça. Donc, la bonne famille, et ou même tout l'on de descend, vini dans le pays d'Haïti, ou capable, tout, d'utiliser nos produit. ça, c'est extrêmement intéressant, mes chers compatriotes. Donc, ou même qui décide de faire l'isra compte ensemble avec nous parce que nous sommes 10, et êtes capable, rejoignez nous dans 305, 731, 6742, soit pas Zell, PayPal, ou bien app ou capable, porter contribution par, pour que le travail soit capable, rive dans Boutli. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, bienvenue dans Insolite, nous, pour journée aujourd'hui et nous, à ap traverser après, dans dossier assassinat, président Jovenel Moïse. Eh, miracle fait, oui, pas celle en Haïti, non? <laughs> Breja, miracle la tombé, Ah, Comment pas à voir,

T'as les, les son au fait comme ça même? J'aimerais savoir. Est-ce qu'elles sont répétitions au fait comme? <laughs> <tousse> hey! hey! Est-ce que sont répétition fait comme ça même? Est-ce que sont répétitions? <tousse> Che pipi moun yo tombe an menm tan. Imposible. Gek wap vire tou ou. Ororo. Ororo. Oh, oh, Power. Moun yo gen lwa toubi. L'esprit toubi yon. Ororo. Oh, ou oh, sa rele l'esprit toubi yon. Ororo. Power of God. Ororo. No. Oh, Ororo. Ororo! Oh, Ororo! Al oh, atra ka vou la vek ayte papa? Moun yo fè repetisyon oui? avan l'espouya. Ah. Bon bon zè noti kesyon a palan de l'eglis mirak. Ki l'eglis e eh, ki pi popile, anjou ah, e ba pi popile, ki pi go l'eglis alo, se l'eglis a ka pi popile pi ba go l'eglis,

N'a fait connaît s'il vous plaît. Zomi qui n'a mis à mi